Mesye a te chita avèk mennaj li nan sal la, ti sè a te parèt, li vin foure bouch li dirèk nan bouch misye, li kòmanse bo l. Li panse gran sè a t ap dòmi, ebyen li te di misye pa fè okenn bri. Se konsa, li te kontinye ap bo ansanm avèk misye. Lè l santi bagay la te trè bon pou li, li te rale misye pi lòt bò, yo te kontinye ap bo. Men sè a ki pran pòz li t ap dòmi, ebyen se nan pèlen li t ap pran yo. Li pran telefòn li, li pral filme moun yo byen filme, ebyen yo p ap konnen anyen. Se konsa, li te ouvri zye l, li pran telefòn nan, li kòmanse filme, li te pran tout sa y ap fè, epi l fèmen de grenn zye l. Yon ti moman konsa, li te fin filme moun yo, li gen lontan li t ap veye yo, ebyen jodi a li di m pran nou. Ebyen se lè sa li te rele misye, li di, cheri vyen m pale w silvouplè. Misye te pouse ti dam nan atè, epi yo pran pòz pa gen anyen k t ap pase nan sal la. Se konsa li te kòmanse ap pale ansanm avèk misye. E ti sè a te parèt, ti sè a di, gran sè m, m sispèk ou fatige anpil, poukisa w pa al fè yon ti debouke, al pran yon ti rilaks? Epi mwen menm avèk mennaj ou, n ap fè yon ti vire, nou gen yon bagay nou pral regle, sa pa enpòtan pou w ale. Sè a te reponn li di, men wi, jodi a se fèt anivèsè manman m, m prefere rete ansanm avèk manman m, m al lakay manman m pito. Epi, se konsa misye te di, anben, al tann mwen nan machin nan, m ap vini. Pandan misye vire, ti sè a di, gade, m pa vle pou w marye ansanm avèk sè m. Misye di, m gentan fè tout plan maryaj, tout bagay gentan prepare. Li di, w ap fè yon jan, w ap koupe sa kanmenm. Misye di, sof si w gen yon plan pou defèt sa a. Ti sè a te di, wi, mwen gen yon plan, m ap fè yon kou kanmenm. Ebyen, se konsa, pandan dam nan t al bò machin nan, li te rete bò yon dlo, li t ap gade, ebyen, ti sè a te parèt dèyè l avèk yon ti galon dlo, li te di gran sè a, men yon ti dlo mwen pote pou ou sè, m konnen l fè chalè anpil, m ap ba w yon ti dlo. Li te mete yon pwazon ladan, men gran sè a pa t konnen, gran sè a te renmen l anpil, li pa t panse mal. Se konsa li te pran ti dlo a, li pral pran yon gòje dlo. Li te pran yon gòje dlo konsa, la menm li te santi li pa t byen, men l pa t janm konnen si ti sè a te pwazonnen l. Ebyen, ti sè a te di konsa, m ap ede w. Li te kenbe l konsa, li di, m ap mennen w al kouche yon ti kote. Li te trennen l ale bò machin nan, kote li ta pral tann mennaj li a. Ebyen, li ta pral mete l anndan machin nan, epi li t ap mete senti l kote li ta pral pouse machin sa a pou l fè fen demwazèl la. Gen yon mesye ki te kanpe ki t ap bay dènye omaj ansanm avèk madanm li ki te mouri, ebyen, li t ap voye pousyè madanm ni nan dlo a. Se konsa, ti dam nan fin mete l anpi li pral rele mesye a, l ap di l li fè tout bagay, tout bagay fini. Yo gen tout opòtinite koulye a pou yo rete ansanm. Konsa li te rele l, ebyen li te mete senti pou li, li te touche desann fren men an, li te lage machin nan, machin nan t ap desann. Pandan mesye yo te voye zye yo konsa, yo wè yon machin k ap vini sou yo, ebyen, misye te di nèg yo al kenbe machin nan, an nou gade si nou ka kanpe l pou nou wè sa k ladan. Yo t ap eseye kanpe l, yo pa t kapab, yo te wè yon fanm anndan l, yo ouvri pòt la, ebyen, yo te etire fanm nan anndan machin nan, se sa k fè yo te sove l, li pa t mouri. Ebyen, se lè sa a, mesye dam yo konnen fanm sa a te mouri, ebyen, yo menm yo pral byen viv, men li pa t mouri gras a Dye. Konsa li te rive lopital, li te rekipere, yo te kòmanse pran swen l. Abòne, pataje, like, kòmante, n ap retounen ak plis videyo toujou.